Ou menm ki gen mòpyon k ap plede grate san rete, ou pè pale sa avèk moun, ou pè ale lopital, ou pè ale nan famasi mande medikaman, pou moun pa pale w mal, pou moun pa lonje dwèt sou ou, ebyen videyo sa se pou ou. Jodi a mwen vin pale w de mòpyon e mwen pote yon tretman ki p ap koute w on goud avèk de engredyan ke w kapab gen lakay ou pou kapab elimine, derasine mòpyon. Avan ke m kòmanse, mwen vle pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl Info Tous. E ou menm ki antre sou chanèl la pou la premyè fwa, mwen vle di w byenveni. E mwen vle fè w konnen ke sou chanèl sa, nou pale de sante, sante avan tou, paske sante se domèn pa nou, nou se pèsonèl medikal. Nou pale de seksyalite, nou pale de relasyon de koup, nou pale de nitrisyon, nou pale de bote, nou pale de anpil bagay ki gen rapò avèk moun. Ebyen, mòpyon an, ki sa l ye? Se yon ensèk ki viv nan rejyon pibyèn nan, li viv de san imen, se san imen ki pèmèt ke li grandi, se san imen ki pèmèt ke li rete an vi. Lè l ap bwè san w, li pèfore po a epi li lage nan kò w on sibstans ki fè w toujou ap grate. Epi tou, kote mòpyon an fè baz li an, w ap wè ke li anfle. Mòpyon an viv pandan 2 semèn. Se 2 semèn ki dire de vi li. Li gen 4 pat, se pat sa yo ki fè lè li kole nan pwal ou, li difisil pou l dekole. Mòpyon ki adilt yo, yo menm, yo chita nan rasin pwal la. Sa se la li ponn ze yo. Tankou m di l, baz li se rejyon pwalu. Depi se kote ki gen pwal, ou kapab jwenn mòpyon ladan li. Se pa yon sèl kote, se pa sèlman nan pati jenital nou ke nou kapab gen, men depi se kote ki gen pwal, ou kapab jwenn li, pa egzanp, ou kapab jwenn li otou de anis lan, paske gen de moun ki gen anpil pwal, yo konn gen pwal otou de anis yo, yo konn gen anba esèl yo, o nivo toraks lan, ou ka jwenn li tou nan bab moun nan avèk nan sousi l. Men kijan w ka pran l? Ou kapab pran li de 2 fason. Gen anpil moun ki sèlman konnen on sèl fason. Ou pran mòpyon nan 2 fason. Premyèman, 2 fason dirèk, kote ke se moun ak moun. Se moun ki trè aktif seksyèlman, si w ap fè sèks ak on moun ki genyen l, w ap pran l tou. Yo menm arive konsidere l pou di pibi, ki se mòpyon an, kòm yon MST, paske prensipal sous de transmisyon li se relasyon seksyèl. E dezyèm fason an, ki se fason endirèk, ou ka pran l nan rad, nan sèvyèt moun ki genyen l. M panse ke moun ki renmen mete rad a moun, ki renmen itilize sèvyèt moun, fòk nou sispann fè sa, paske ou kapab pran de maladi ke moun nan genyen, gen de maladi ke moun nan genyen o nivo de po li, lefè ke w ap itilize vètman l, souvètman l, sèvyèt li, ebyen w ap pran li tou. Trètman. Trètman, premye trètman se razaj. Apre sa, ou ka ale nan famasi, ou mande on losyon ensektisid, fòk li a baz de pèmetrin a 1%, oubyen on mous ki gen piretrin avèk butoksid de piperonil. Ok. Lave kilòt yo epi chode yo. Penyen w ap penyen an fòk ou lave l. Si w gen yo nan sousi w, ou ka pase vazlin ladan yo paske vazlin nan ap toufe yo epi y ap mouri. Men tretman natirèl la. Tretman natirèl la, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen vinèg, w ap bezwen dlo. W ap melanje dlo ak vinèg an pati egal. Sètadi, si ou mete on kèp dlo, w ap mete on kèp vinèg. Sa vle di menm kantite dlo a ou genyen an, fòk gen menm kantite de vinèg la. Men, de melanj sa yo, vinèg la avèk dlo a, yo sipoze ba w 1 lit lè w vin melanje yo. Answit, w ap pran koton, w ap mouye l avèk melanj lan ki se dlo avèk vinèg la, epi w ap mete l pandan 30 minit sou pati kote ki gen mòpyon an. Aprè 30 minit sa yo, y ap mouri. Lè w fin fè premye tretman sa, ou gen yon lòt ankò w pral fè. Nan dezyèm nan, w ap pran ji sitwon pur. Mwen di pur, sètadi ke ou p ap mete dlo nan ji sitwon an. W ap pire sitwon an, w ap mete sèl fen, w ap mete sik, epi w ap mete myèl. W ap melanje yo ansanm pou l ba w on pat, sètadi ki pa, on melanj ki pa likid, ki pa twò likid. On pat, l ap vin ba w yon pat, ou melanje yo ansanm. Apre sa, w ap fwote l dousman nan pati ki enfekte yo, yon fason aske pou li kapab tiye ze yo. Ou kapab, premye tretman, li tiye sa ki adilt yo, sa ki gentan devlope yo. Dezyèm nan ki fèt avèk ji sitwon an, l ap tiye ze yo. Ok. Fin fè l, epi n ap di m kisa nou jwenn kòm rezilta. Enfo Tous la pou pote tout sa ke nou konnen, tout dè enfòmasyon ki kapab itil ou, ok. Ale fè li epi di mwen ki rezilta nou jwenn. Mwen vle di mèsi avèk ou menm ki te pran le tan pou gade videyo a. Ou menm ki poko abòne, pa neglije abòne, pa ezite kite yon like, kite kòmantè pou nou de fason aske pou kapab ankouraje nou. Merci à vous tous, à la prochaine pou yon nouvèl videyo.